Gwo deblozay anndan peyi a, kote bandi Viv Ansanm yo fè plizyè atak an menm tan, ebyen bagay sa ki ta pral mete lapolis an difikilte pou yo kapab reyaji an tan reyèl. Ebyen nou wè otorite yo olye yo met tèt ansanm pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a, mesye yo pito ap fè takotak antre yo, ebyen konsèy prezidansyèl la ak tout Garry Conille gen gwo divizyon nan mitan yo, kote mesye yo ap diskite la, se yo k bezwen gen kontwòl lame lapolis pou kapab jwenn glwa si sekirite ta retounen nan peyi a. Ebyen nou wè la, popilasyon ki kòmanse plenyen pa rapò avèk twoup kenyan yo ki nan peyi a depi nan mwa jwen, ki pral gen 4 mwa 25 oktòb kap vini la jiska prezan pa gen anyen k fèt e kontrèman avèk anpil moun ki te panse depi twoup kenyan yo vini lapè ap retounen nan peyi a zòn ki te okipe pa bandi yo tap rekipere ebyen jiska prezan sitiyasyon parèt trè difisil e lapolis yon lòt bò poko kapab fè anyen e ta sanble Polisye yo plis fò nan kraze manifestasyon olye yo atake bandi yo e met lapè anndan peyi a. Medam e mesye, popilasyon ki kòmanse pèdi espwa ki wè malgre tout polisye ki genyen la, malgre tout desizyon leta ayisyen ap pran ebyen anyen pa chanje okontrè bandi yo atake lè yo vle, kote yo vle e lè yo pito e sa ki mete yon enkyetid bò kote anpil moun men nou wè otorite yo kote Lesly Voltaire ak tout direktè lapolis la e responsab lame Dayiti kontinye ap fè rankont pou wè kòman yo kapab deplwaye tout inite spesyalize yo nan kad batay kont ensekirite a. E se pa yon bagay ki osi fasil, paske la gen yon polemik antre Garry Conille ak tout konsèy prezidansyèl la, chak nèg ap bat se yo ki pou jwenn glwa, ebyen sa vin koz Polisye yo olye yo atake bandi yo, y ap pran lòd nan men ni Garry Conille, ni konsèy prezidansyèl la ki gen 9 manm ladann, ebyen bagay sa anpil moun di li p ap mennen peyi a okenn kote, paske toutotan gen divizyon, ebyen se plis tan k ap pase e anyen p ap regle. Ebyen fò m di nou, Pati Lavalas la se yo ki gen kontwòl pouvwa kounya. Lesly Voltaire jan nap gade a, misye ki deja rankontre avèk direktè jeneral lapolis la, mesye Normil Rameau e ki otorize pou dè zoperasyon fèt, men Garry Conille, misye pran pòz se li ki gen plis pouvwa e se misye ki di lap fè kòmand pou achte zam pou lapolis la e sa vle di toutotan zam sa yo poko rive e yo ka pran plizyè mwa, ebyen nap kontinye rete nan ensekirite a, lè w gen dirijan ki pa vrèman preokipe pou sak gen la wap toujou jwenn sa. Ebyen Garry Conille misye ap bay polisye yo lòd pa l, konsèy la ap bay lòd, sa vle di nou pran nan 3 wa. E kontrèman avèk sa ki gen rapò avèk sekirite, nou panse nèg yo tap vrèman ini yo sou yon sèl pwen pou kapab rezoud pwoblèm nan, ebyen se kontrèman diferan, ebyen nap mande pèp ayisyen an pran responsablite yo paske yo te fè n kwè lè fòs etranje a vini la, lapè tap tounen. Nou wè malgre prezans plizyè peyi ki di yap bay Ayiti kout men nan sa gen rapò avèk sekirite, lè w pran Kenya ki te gentan voye yon premye 200 polisye e ki revoye yon lòt dezyèm 200 polisye, aprè sa gen peyi Beliz ki voye polisye, gen Jamayik e tou resamman la nou wè peyi Bahamas ki voye anviwon 6 polisye ki pa vrèman reprezante anyen, alòske gon pakèt otorite ki te nan leta ki pa la ankò ki gen de polisye nan do yo, lè w pran Youri Latortue, Gracia Delva, Nenel Cassy, André Michel, Don Kato ak plizyè lòt ansyen palmantè ak politisyen ki te la nan leta e ki pa la ankò paske yo pa depite ankò, men yo toujou gen de polisye ki detache avè yo, de zansyen prezidan, de zansyen minis ki gen anpil polisye ki an detachman avè yo, tout kote yo prale polisye sa yo stil la, alòske popilasyon bezwen sekirite. Ebyen yè Garry Conille ta pral pran desizyon, misye ki di, si tout fwa yon moun pa chèf ankò, ou pa premye minis ankò, ou pa senatè ankò, ou pa depite ankò, ke polisye ki ta ba w sekirite yo rejwenn enstitisyon pou kapab travay, e moun sa yo dwe pran ajan sekirite met nan do yo, ebyen efektif polisye a deja pa ka reponn avèk bezwen popilasyon e yo di fòk gon bagay ki fèt prese prese. E medam e mesye, la nou santi olye nèg yo travay pou nou, se plis pale anpil ebyen nou te deja wè kote peyi a prale, paske lè yo pran yon gwoup moun ki panse diferan yo met ansanm, ebyen pa t ap janm gen yon vrè repons oubyen pa t ap janm gen anyen ki fèt pou pèp la. E nou mande Leslie Voltaire pou misye resezi l e pou sispann goumen paske sa k gen la li pa piti. Ban m al fè nou tande plis detay sou kòman sitiyasyon ap devlope e pèp ayisyen li menm si gen youn nan moun ki fè l plezi, youn nan moun li pa ka tann ki pou pran pouvwa, li rele Guy Philippe. Paske pèp la li menm se Guy Philippe li santi ki kapab jere l e se Guy li santi ki kapab retire l nan sa paske plan Guy Philippe la se youn nan plan anpil moun apresye e se youn nan plan ki bay espwa. Ann al tande plis detay, m ap tounen nan yon ti tan ki pa twò long. Ann al tande ansanm avè m. Echèk Kenya. Bon, c'est un constat dit, men tout moun deja wè l, kontrèman avèk atant ki te gen sur le terrain, kote gen moun ki te pa te konprann, ki te panse lè mesye sa yo vin la, yo te pral regle yon bagay, men anpil nan lòt moun ki te nan gwo lit te deja konprann ke yo pa t ap regle anyen, a tèl pwen, Salomon te toujou di l, Jourdan, Guy te toujou di l, lè mesye sa yo vin la, yo p ap vin regle anyen. Se konpayi yo pral, se konpayi prive, se èpòt la, se batiman piblik yo te di yo ta pral bay sekirite, e jodi a nou tout konn wè l. E anpil moun nou pale, menm moun ki nan milye pli rekile nan peyi yo, di konsa ke yo desi de Kenya e Kenya echwe. E m kwè ke jodi a la Dimi, Kenyan yo n ap gade pa rapò k ap touche yon fòt sòm dajan, e w ap gade Jodi a la o nivo, yè la o nivo de la commune de Delmas, w ap gade Kenyan yo se anba bouch Wilson Jeudi, y al bay, y al deplwaye, donk nou wè pa gen anyen k fèt jiska prezan Kenyan yo poko konn kòman Vilaj de Dye fèt, yo poko konnen kòman Gran Ravin fèt, yo poko konnen kòman se de zòn e kote fyèf bandi yo fèt, okontrè se chita la, byen manje, byen bwè. Donk toutfwa, anpil moun deja pwoklame depa polisye kenyan yo pou yo tounen nan peyi yo. Okontrè, olye ke se sa ki fèt Jimmy, nou wè se preparasyon k ap fèt pou yo voye madanm yo, mennaj yo ba yo la, sou baz ke mennaj yo se polisyè. Donk, nou wè tou gen nan chèf bandi yo ki deja di yo menm y ap tann medam sa yo. Men petèt se medam k ap vin nan krèy la, k ap vin jwenn mari yo, ke nou menm ki aksepte rete bouch fèmen, ki pa deside leve kanpe kont polisye kenyan sa yo, nou petèt pa t aksepte. Men jodi a la, pa gen moun pa tout moun konstate se Kenyan yo, yo echwe e sa k ta sipoze fèt, se lame Dayiti, jan ke m te toujou di l, se lapolis, se tout inite espesyalize yo pou yo ta ba yo, dote yo de materyèl adekwa pou yo kapab fè travay la, kontrèman avèk sa moun te panse Kenya ta pral regle yon bagay pou nou. E nou menm, anpil moun menm di, yo pa bezwen okenn lòt pwochen polisye antre la. Bon, gen moun ki di y ap tann pou yo wè èske Salvador pral ba yon bagay. Men pa bliye tout se sou kont Kenyan y ap ye. M kwè ke Jimmy jodi a, il est clair, se yon konsta ke nou fè, Kenyan yo, yo echwe. E m kwè ke yo ta sipoze retounen lakay yo. Pèp la ta sipoze leve kanpe. Paske se sou do nou y ap touche fòt sòm dajan chak mwa. E yo pwolonje manda yo jis 1 an siplemantè. Mwen kwè ke Jimmy, batay nou ta sipoze ouvri yon lòt batay la kont Kenyan yo. Bon, medam e mesye, nou panse la, e pou polisye kenyan yo, e ta sipoze gon bagay ki fèt, paske lè w ap gade jan Guy Philippe te di a, si mesye yo te aplike plan sa, kote yo te bloke zam yo e yo te fè tout mwayen pou yo kapab anpeche politisyen yo kontinye vann zam, aprè sa, nou t ap rive. Lè nou wè nèg kenyan yo vini, se yo k kontwole fòs la, men kounye a yo di w, e disi pou mwa novanm ap gen plizyè lòt twoup k ap rantre, toujou nan peyi Kenya, e nèg sa yo m p ap ba w manti yo p ap vin regle anyen serye, se pale anpil, se fè chowòf, se moute desann, paske n ap gade operasyon yo poko janm gen kenyan ki rantre nan Matisan, poko janm gen kenyan ki rantre Kwadèboukè, e ba Dèlma, Gresye, sa vle di nèg kenyan sa yo malgre yo vin sou avyon fè chowòf, inifòm, zam nan men, e pou mwen menm kapab di e se yon operasyon e ki echwe e nèg kenyan yo ki pral gen 4 mwa, 25 oktòb k ap vini la, nou santi pa gen espwa. E pèp ayisyen an dwe pran leson. Ann avanse mesye.